mes amours, kòman nou ye? Se mwen ankò Lovely. Mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se yon vlog, se yon prank, ok? Men videyo sa, m ka di, anfèt, prank lan, li rekòde anvan, m fè l anvan videyo, anvan intro sa, paske se yon zanmi m ki te anvi wè m, m te anvi wè l tou, epi m te gen pou m wè ansanm avè l jodi an, nou tèlman gen lontan n pa wè, m di, m pa ka pa prank li. M pa ka pa prank li. Men sa k vin rive, lè m ap soti an, m t ap prese, kounye a m pa gen tan fè videyo intro an pou nou. M di bon, lè m rive bò kote l, m konnen l ap gen pou l al regle yon bagay pou l desann machin nan kanmenm, m ap gentan fè l. Efektivman, li desann, but nan moman m pral fè intro a, li gentan kouri remonte, m pa t panse si l t ap tounen rapid ankò. Donk, dikou, intro a pa gentan fèt. Mwen m di, men, prank la fèt kanmenm, lè m antre lakay mwen, wè, m a tout rad sou mwen. M poko menm dezabiye m, donk m di ban m tou fè entwodiksyon an pou nou. Donk s on prank, m te di m pa ka pa prank li. S on prank li ye, jan m di nou an. M te jis di l ke nou pa ka zanmi ankò paske bon zanmi m, bon zanmi m nan pa viv isit. Bon zanmi m nan, se zanmi l tou. Epi m di bon zanmi m nan pa vle nou pale ankò paske bon zanmi m nan aletranje, li pa gen zanmi vrèman, epi men m ba l tout plis enpòtans pase bon zanmi m nan, so bon zanmi m nan pa vle nou zanmi ankò. Donk rete branche, nou pral wè ti tèt prank sa. And pa bliye, abòne ansanm avèk chanèl lan, like videyo an. Lè fini m te vle eskize m paske m konnen nou pa wè m souvan, m pa mete anpil videyo, m pa poste fasil. So m vrèman eskize m paske m te vle konsantre m anpil sou chanèl lan pou nouvèl ane sa. M te vle, kòmsi m te gen anpil ide k ap pase nan tèt mwen, de bagay m vle pote sou chanèl lan k ap vrèman enteresan, m panse k ap enterese nou. Lè fini m bezwen konn atant nou tou, ki videyo nou anvi m fè plis, ki videyo nou vle kòmsi wè plis sou chanèl lan, kite yo nan kòmantè lan paske m vle plis konble atant nou, epi sa nou vle an, m vle kòmsi kolabore ansanm avèk nou pou nou pa desu de yon bagay m pral pote sou chanèl lan. So, m gen anpil, lespri m trè kreyatif, m gen anpil bèl ide nan tèt mwen, but m ap bezwen kolaborasyon nou, èd nou pou nou ede m mete yo, si yo, m ka mete yo sou chanèl la, men si pa gen moun ki gade yo, m p ap vrèman gen ankourajman pou m kontinye fè yo. Donk de ce fait, toujou, e moun ki poko abòne a chanèl yo, fè sa, ankouraje yon zanmi w, yon fanmi w fè sa, paske m pral travay pou m pote bèl bagay pou nou. Menm premye janvye an, m te gen yon videyo pou m te fè pou nou, pa vrèman yon videyo pou m di nou bòn ane, men se te yon videyo de motivasyon pou nouvèl ane sa, pou nou konn kòman kòmsi pou nou fikse kèk objektif pou li, tout sa. Sa k fè m di pa t vrèman yon videyo pou m di nou bòn ane, paske an grandisan, m vin pa vrèman antre nan lojik mache swete moun bòn ane, paske m pa gen pwoblèm avèk yon moun ki fè l, piske se yon koutim chak nouvèl an, men m vin konprann ke swè m nan pa ka chanje ane yon moun. Donk, m ka toujou swete w yon bagay, di w bòn ane, se pa sa ki pral fè ane w pase byen, sa rete pou w ansanm avèk Bondye epi moun nan an kesyon. Donk, videyo sa ap vini kanmenm, m gen pou m pale de sa, bon, menm si se nan m pa konnen nan ki mwa, men m gen pou m pale de li paske li p ap itil sèlman pou nouvèl an, men pou tout yon ane. So, ret branche ti tèt videyo sa, pa bliye abòne, like epi pataje. Coucou mes amours, kòman nou ye? Se mwen ankò Lovely. Mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an, se yon ti vlog, se yon ti prank. M pral prank yon zanmi m, men l ap vini, men l ap vini. M pa gentan eksplike nou prank lan, ok? M ap prank li kanmenm. Eh, Lolo, kounye a si m pral, ou wè m pral prank. M nwa, m nwa, m fè nwa. Wi pitit. Wè sa m pral di w la, w p ap kontan. Di m. Mwen menm? Non, m di w m pa pral kontan. Pèp la w ap di sa oubyen mwen menm? Non, m kanpe videyo a. Wi. Di mwen. Di w li? Men byen si. M dakò. You can di mi sa. M te pran yon kat, Lolo. M p ap kontan. Ki kat? Kat sa? Ban mwen, met bagay. Èske m te ba w youn deja? Non, ou pa t ban mwen youn non. Si m pa kontan, m a desann pantalèt mwen, m griyen dèyè m sou ou apre sa. M fini. Kote kat mwen nan, pitit? M pa konn si pou m di w sa, m pa konn si pou m pa di w sa. Ou mèt di m. M pa konn kòman w ap pran l. Di m! Ki dènye fwa w di ou pale ansanm avèk Fed? Li te cool avè w? Wi, mwen m twouve sa wi. Ok nen, li t ap mande m konbyen kòb yo lwe kay isi, bagay sa. Men. Li t ap fè jalouzi. Pou ou? Pou ou. Bagay sa yo. Poukisa? M pa konnen non, m t ap pale de ou dènyèman. M t ap pale de ou ansanm avè l, bagay sa yo. Epi l t ap fè jalouzi. Li te kòmsi yon ti jan biza apre m, apre konvèsasyon an, bagay. Biza kòman? Kòmsi l t ap reponn mwen brèf. Jalouzi poukisa? L t ap pale kòmsi kijan m alèz ansanm avè w, ki enpòtans ou gen nan vi m, bagay sa yo. Oh Jésus, tu es faite. Surtout l poukont li Lolo, pa t vle di l sa. Ou konn rezon an k fè l jalouz la, se paske l poukont li lòt bò an. Èske w konprann sa? Mwen menm se sa, m pa kwè se yon lòt bagay. Wi, jalouzi l manifeste a se sitou paske l poukont li. Non men m pa kwè kòmsi Fed ta oblije rive jiske la pou Fedlina ap di m konsa pou m fè yon chwa. Oh! Pa fè, pa okipe l, pa okipe l. Ou ri. Men fò m ri cheri. Li di m pou m fè yon chwa ant ou menm ansanm avè l, so se swa Lolo, oh kiyès m te konnen anvan, jan nou te, jan nou te konn pale anpil lontan, nou pa pale nan menm ritm sa ankò, ou sonje sa? Wi. But m te jis kòmsi, ok, m bliye de kisa n t ap pale kon ap fè nan sijè sa, bagay sa. Kounya m di Lolo, m tèlman renmen Lolo, bagay sa yo. M di malgre nou pa menm pale souvan menm jan, men lanmou rete entak, bagay, oh! Li fache, dayè li di m pa menm ba l tout enpòtans sa, m pa ekri l tout tan pandan lòt bò an. Mezanmi, ou pa di l se Chanel la k pran w nan men? E ke, non, e ke m te pwomèt li. Kòmsi avan l pati, li te mande m kiyès ki ka ranplase l, m te di l pyès moun. E ke kounya la, m ranplase l pa ou menm, bagay sa yo. Oh Jezi, gade kòman, gade yon kout pik la ban mwen. Kounya la, m te mande l èske m mèt di w sa ou pa. Li di l pa kè ou mèt di sa bagay sa yo. Non, m ap konprann li, m ap konprann li. Kounya la, talè a m te ekri l, m te di konsa ke m ta pral wè ansanm avè w, m ap di w sa. O pou m pale ansanm avè w de sa, pou m tou pran desizyon m. Woy! Wi. Pa okipe l cheri. Pa okipe l. M konnen. Pa okipe l. Non bebe. Konprann li choupit. Ou konprann ke w nan peyi. Men l di m pran desizyon. Cheri, se lemosyon, se pa Fedline ki pale a. M konnen w trè bon an psikoloji, ou ka konprann sa. Se pa li k pale a. Men pa kounya l ap di m bagay sa. Cheri non, li pou kont li. Vibe li te konn jwenn avè w la, l pa ka jwenn li. M konnen w ka konprann sa. Reflechi. Reflechi. Men sof ke fè l konnen ke w pale avè m, men desizyon ke w pran an, sè ke se li menm, plas li genyen an, se li l ap toujou genyen, ou pa wè pyès moun ou pral met ladan l. Li pa di m pran desizyon pou m pi alèz ansanm, like pou m pa pale avè w ditou. Oh merde. Pou m koupe kontak ansanm avè w. Oh merde. Fedline ap tiye m. Oh merde. Oh merde. Ou wè sa egzajere? Mais elle exagère. Je la comprends, mais elle exagère. Kisa? Wi. Mon Dieu. Nan plas mwen, kisa w t ap fè? M pa t ap renmen nan plas sa. M vrèman pa t ap renmen nan plas sa. Kisa w panse m ka fè? Cheri, Mezanmi wa. Ou konnen m renmen ri. Bagay serye w ap ri. Non, men dan pa batize cheri. Menm si m t ap ri talè a, men bagay sa, franchman. Se serye? Li mande w sa vre? Ba timoun piti wi. And Fedline vrèman konte pou mwen kòmsi Fedline gen anpil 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 enpòtans nan vi m. Pa kite bagay la tonbe non. Non m pap rekòde l kanpe. Ok. Li gen anpil enpòtans nan vi m. So, an pral pale ok. Atann ti moman. M prèske fini wi. Se vre, li mande w sa vre Lolo? Oh oh! So, m te ka pran pòz m pa pale avè w vre? 5, 6, 7, m pa renmen pran pòz la, nan anyen. M renmen klè, m ale dwat o bi. M pa pale avè w tout bon? Je sais pas. Men èske ou pa omwen ba l yon rezon ki fè nou pa tande souvan ankò, oubyen je sais pas, quelque chose du genre? Nou pap toujou pale chak jou, paske Fedline konpreyansif nan sans sa, e mwen menm kòmsi, li konnen m pa konsa tou, m pa bezwen ap pale yon moun chak jou pou sa vle di m zanmi moun nan pou otan. But la m vrèman pa konn sa k pase, li egzajere. Sa pa fè m mal non, men li choke m. Li choke m wi. Li vrèman choke m. Paske ban m di w, Ann di w ap fè kòmsi w pa pale avè m. W ap santi w alèz? Non, m pa renmen viv nan fake. Enben, vwala, vwala. M pa renmen anyen fake. Vwala. So, si m fè l, m fè l, si m pa fè l, men m pa anvi pèdi amitye m t ansanm avè w tou, men si l mande m sa, m oblije. M poko ka konprann bagay sa. Li te la anvan. Wi, se sur, li te la anvan. E m panse Fedine konte plis pou ou ke mwen. Wi, lontan. Donk se sa. Lanmèd Lolo. Ok, ok. M pa ka kenbe plis. Ah, m prank ou, m prank ou. N ap rekòde toujou. Oh! Ou wè sa? Gade l timoun. Gade l. M respire! Lè w te desann machin nan, lè w t al bay la, m di timoun, m pa prank li. M pa gentan eksplike prank lan paske l gentan tèlman tounen rapid. Oh! Tèlman tounen rapid. Ou tiye m! Ou konnen, lè m di w m p ap rekòde ankò an, kamera a te ret sou mwen, m pa ka vire l konsa pou pa wè ke l ap rekòde tout bon. Se sa! M kite l konsa, lè w di m veye pou w pa tonbe a, m di w m p ap rekòde. Ou wè jan m transpire, Lolo? Èske w reyalize sa? Oh non, non. Ou gon ajenou nan men m, cheri. Nenpòt lè. Fed pa janm di, Fed tèlman renmen w. Non men se sa, m ap mande poukisa. Ou pa wè m ap di w konsa ke li biza, kwa. Timoun Fedline se bon zanmi m. Se bon zanmi m li ye, ou gentan pa konnen. Lolo ou serye? Ou gon ajenou, non cheri, ou gon ajenou nan men m. Bon m di w, men sa k pase, m twò sansib. Kè m vin fè m mal lè nan moman lè w di, m panse l pi enpòtan. Lè m di lontan! M di kèt. Sa ale twò move. M sispèk sa wi, m wè l ale vit. M di sa ale twò move. M oblije pete yon ekla ri. Oh lolo. Ah, ti kè l bat. Timoun nan pa konn kòman l renmen m, pa vre? Oh, ou tiye m frèt, ou ta tiye m tou. Lolo di, men Fedline ap tiye m. Men non, l ap tiye m kwa. Oh! Woy, lè Fedline wè bagay sa, l pral tèlman griyen dan. Non, men se pa posib kwa. Kot dyab malerèz sa? Non, mwen menm, dans un premier temps, m te konprann kòmsi ke. Paske m potko di w ke se di l di l pa pral avè m ditou. Exactement, paske m konnen kote l ye a. Se sa m wè w tèlman konprann bagay la, m di non bagay la p ap ka pase konsa. M agrave l, m di w li di l pa pral avè m ditou. Oh, Moïse Jean Charles te parenn ou oubyen André Michel? Jovenel? Non, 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 non. Oh, bagay la gentan 12 minit. Mezanmi Lolo. Bon sa va. Non. Team kiyès? Di team. Team iFruit. Lolo, ou serye? Team Kimouna. Team Lovely. Team Lolo. Yes. Lolo, tèt mwen pa menm penyen, make m pa menm fè anyen cheve a. Tèt ou pa janm penyen. Sorry, timoun. E? Men tèt mwen pa janm penyen, se qu'est-ce que ça change? Lolo, ou ki fè sa? Jis kounya kè m ap bat fò, wi. Wi, pati mwen, men lè mwen poko janm ka nève. M di, men. Non, m pa t ap nève. M ap oblije fè sa. Ou konnen m pa t ap nève. M ap oblije fè sa. Non, si m te pran san m, m t ap konprann ou, wi. Paske ou pa, ou pa, ou pa, ou pa gade YouTube tout tan, e sa k fè sa. Sinon, ou t ap sispèk. M te gen yonn, ou te gen yonn ou pran mennaj, bon zanmi w, blablabla, m te gade l. Oh, ou tiye m Lolo, ou tiye m frèt. Yeah, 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 yeah. Non, paske m konnen Fedline pa si pervers ke sa, m ap mande sa k pase. Mwen menm m ta pral di w pale avè l, pale avè l, di l konsa ke ou pa gen moun k ap ka pran plas li an. Fedline jalouz wi, men pa. Pa a se pwen. Oh mezanmi. Oh mon Dieu, you kill me. Yeah, m pran Lolo guys, Lolo pou Lolo. Oh, ou mechan wi. Non, non, non. Fò w di m kiyès ki vre, si se André Michel oubyen kòman. Lè w desann nan, m pral fè intro a, m gentan kòmanse fè intro a pou m di m pral pran kou. M pral eksplike moun yo, men kisa m pral di. Lè m gade m wè refren an ki gentan ap vin la, m flou, m fè yon bagay.